Aktyèl peyi Iran ke yo te rele nan tan lontan peyi Pès te gen yon wa. Wa sa a reyini gran konseye li yo e mande yo pou yo jwenn yon mo kle ke li ka itilize nan tout sikonstans, ke kè l kontan, ke li atriste. Se te yon travay kolosal. Apre anpil refleksyon, konseye yo tounen kote wa a e yo fè li kado yon bag. Nan bag sa a te gen yon mesaj ladan, e yo di li se sèlman lè li vrèman nan bezwen pou li gade mesaj ki nan bag la. Yon ti tan apre, yon lòt wayòm pote boure sou peyi Pès. Wa a ak tout lame li tonbe nan mawon. Se te yon moman terib pou wa a, se te yon moman de grand desepsyon. Nan moman sa a, li sonje bag konseye yo te ba li a. L al gade mesaj ki te ekri nan bag la. Mesaj la te di konsa, Sa a tou pa la pou tout. Mesaj sa a se te tankou yon sewòm pou wa a, e lè li reyalize ke ènmi yo pa rive metrize li, li menm avèk lame li a, kote l te refijye a, li mobilize twoup li e li kont-atake. Fwa sa a, li pote viktwa kont lòt wayòm ki te atake l la. Lè li tounen nan peyi l, pèp li akeyi l ak gwo ochan, pote flè pou li. Pèp li kontan. E devan ochan wa a t ap resevwa a, li santi li pwisan paske pèsonn pa ka mete do li atè. E toudenkou, li sonje bag la. Li sonje mesaj ki te ekri nan bag la ki di, Sa a tou pa la pou tout tan. Lè li sonje tout ochan, tout glwa pèp li yo t ap ba li, li vin reyalize toudenkou ke tout sa yo p ap la pou tout tan. Li abandone ògèy li yo pou l kapab pwofite fèt sa a pèp li ap fè pou li a nan moman y ap fè l la avèk tout imilite. Kisa mwen ak ou kapab aprann de sa? Lavi a se yon boul, se woule l ap woule. Bon moman yo pa la pou toutan, toukòm move moman yo pa la pou tout tan. Menm jan ak wa a, ou ka ap viv yon moman trè difisil, ou angwase, chagren akoz yon pèt. Ènmi bare w. E mwen vle sonje w pawòl sa a. Sa a tou pa la pou tout tan. Menm jan ak wa a, ou ka ap selebre yon viktwa. Konsa tou, yo ka ap selebre w pou yon akonplisman. Pa gonfle tèt ou. Pa kite ògèy anpare w. Sonje pawòl sa a, Sa a tou p ap la pou tout tan. Se yon pawòl mwen ak ou bezwen sonje nan tout sikonstans. Ke kè nou kontan osinon nou tris. Ke nou nan moman reyisit oubyen nan moman echèk, nou dwe sonje pawòl sa a. Sa a tou p ap la pou tout tan. Lè mwen ak ou viv ak santiman ke okenn reyalite nan lavi nou pa la pou tout tan, sa pèmèt nou byen pwofite chak moman nan lavi a epi rekonesan pou tout moman nou pase nan lavi a. Kontrèman ak wa a, mwen ak ou pa gen gran konseye. Mwen ak ou pa gen bag an nò ki gen mesaj sa a ladan. Men Kreyatè a kreye nou avèk lamemwa pou nou sonje sa a tou pa la pou lontan. Kèlkeswa sikonstans ke w ap viv kounye a la, ke kè w kontan, Ke kè w atriste, ke ou angwase, ke ou pa wè devan, ou pa wè dèyè, ke avni an parèt sonb pou ou, oubyen ke ou santi vrèman ou o zenit de lavi ou, m vle w sonje, sa a tou pa la pou tout tan.